La marcha sale el día 23. ¿Cuánta gente? Miles. Gwoup presyon Pèp San Fwontyè ap demare yon mouvman pwotestasyon nan plizyè vil o Meksik pou mete presyon sou gouvènman an pou legalize estati plizyè milye imigran ayisyen pou pifò k ap chache azil nan peyi a. Gran pwen nan aktyalite a, Ayiti, tansyon, vyolans, asasinay, kidnaping, ensekirite a ap kontinye nan peyi a, lidè G9, Jimmy Cherizier alyas Barbecue anonse yon gè sivil. Se yon abi Lèzetazini fè peyi an. Kote Ayiti pa fè zam, Ayiti pa fè grenad. Lèzetazini, li anpeche Ayisyen antre lakay li sou ti bato kannòt. Men li pa janm kapab entèdi pou bato zam pa antre nan peyi a pou vin destabilize jenès ayisyèn nan. Bonjou bonswa sa depan de lè ke wap lè ke wap resevwa nou bonjou youtube bonjou facebook bonjou instagram byenveni. Jodi an, ilegalite sosyal ki gen nan peyi sa, si nou pa goumen kont moun sa yo, peyi a prale dwat nan yon gè sivil. Sekretè Deta ameriken pou Sekirite Sivil, Demokrasi ak Dwa Moun, diplomat Uzra Zeya, kite Ayiti san pa gen gwo revelasyon sou divès rankont li yo. Aletranje, lanmò 600 mil moun o Brezil anba Kovid 19, sa ki reprezante dezyèm pi gwo chif nan lemond aprè Lèzetazini. Epi grann sòti 13 oktòb 2021 nan peyi Lafrans, Freda, film atis e sineyas ayisyen Gessica Généus. Ce film, hein, qui parle de Haïti. E kreyòl nou sou tout film nan. Donc ouais, je recommande vraiment. Pandan yon konferans pou jounalis mèkredi 13 oktòb la, imigran sa a ki rele Wang e ki soti Chili pou vin o Meksik, ansanm avèk madanm li epi pitit fi l, pale pou. Que no legalizan. Eso no más. Lo gente que están aquí sí. Lo que van a llegar, ellos tal vez pueden buscar una manera para que no lleguen. Di nou menm ki prezan la a dwe legalize. Lòt k ap vini yo, otorite meksiken yo dwe chache mwayen pou anpeche yo rive la a. Silvouplè, jwenn yon mwayen pou legalize nou pou n kapab travay. Imajine yon moun k ap chache travay, li dwe swiv tout demach yo epi pou yo di l, malgre ou se yon moun ki entelijan, ou pa kapab travay isit la akoz ou pa gen dokiman. Tout sa nou bezwen se dokiman. Pwen final. Nou pa vin kreye pwoblèm o Meksik. Y cuando los devuelven a Haití, los están condenando a la muerte, a que mueran de hambre o mueran por la Irineo Mujica, ki se yon imigran militan e responsab Pèp San Fwontyè, konsidere depòte ayisyen yo ann Ayiti kòm yon santans lanmò. Grangou oubyen vyolans ap touye yo. Yo pati kite peyi yo akoz yon sitiyasyon vyolans nan peyi a avèk vyolans ekonomik. Sa pa gen lontan, otorite meksiken yo te depòte plizyè santèn imigran ayisyen ki t ap chache refij nan peyi a. Pandanstan, imigran ki twouve yo o Meksik ap pare pou patisipe nan yon karavàn k ap pase nan plizyè vil pou yo kapab mete presyon sou gouvènman meksiken an pou l regilarize estati imigran yo. Militan Irineo Mujica, ki se responsab òganizasyon Pèp San Fwontyè, deklare. La marcha sale el día 23. ¿Cuánta gente? Miles. Karavàn nan ap demare 23 oktòb. No sé cuántos, Plizyè milye ap patisipe. Mwen pa konnen, men plizyè milye ap vini. Mach la ap fèt, menm si se ak plizyè santèn. Nou pral kenbe men Granmèt la pandan n ap pare pou nou soufri avèk yo pou ede yo pote kwa. Mèkredi 13 oktòb la, plizyè santèn imigran, ayisyen pou pifò, te reyini devan yon estad foutbòl nan Tapachula pou mande Komisyon Asistans pou Refijye yo azil. Monchè, premyèman m salye laprès e m salye tout moun k ap tande m. S on abi Lèzetazini fè peyi an. Kote Ayiti pa fè zam, Ayiti pa fè grenad. Lèzetazini, li anpeche Ayisyen antre lakay li sou ti bato kannòt. Men li pa janm kapab entèdi pou bato zam pa antre nan peyi a pou vin destabilize jenès ayisyèn nan. Aktyèlman la, gade sa k pase la. Ou bezwen al nan aktivite w, ou gen pitit, ou gen fwaye w pa kapab travèse. Yon ekip nèg pran zòn nan an otaj, yo bloke yon ekip depatman, enpoze nou sikile pou n al nan aktivite nou. Men nou menm ki pa konn manyen lèzam, men nou menm ki pa bay moun pwoblèm, nou pa ka travèse. Sa se yon pwoblèm li ye. Pwoblèm nan, se Lèzetazini Damerik ki koz peyi a nan eta sa a. Si Ameriken te vle ede nou la kote n ap pale a la, rapid vit li te ka vin ede nou pou n sòti nan sa nou ye a la. Timoun pa ka travèse pou al lekòl, machin pa ka travèse pou al depoze moun pou al nan aktivite yo, ki vle di tout bagay yo paralize nèt nan peyi a, sou do Lèzetazini Damerik ki koz nou nan eta sa a la. Men sitwayen, e di nou, e nou konnen yè swa Izo, chèf LHDTP a la bloke Matisan, maten an li fè l vre. Kisa w kapab di e avèk Leta ki pa vle konn verite, men se ap konbat sa? Se nòmal pou Izo di n ap bloke zòn nan. Li gen grenn pwisans dèyè l. Kote l ba zam sa yo l ap fè aksyon sa yo? Paske Lèzetazini ba l dwa. Dekwa pou nèg yo kraze peyi a mèt la. Nou menm kòm nèg Matisan, nou entejan. Si ameriken vle ede nou, li ka vin la l fout nèg sa yo deyò la a pou ba nou pasaj nou. Dabò nou konnen misyon premye minis Ariel Henry li te toujou fè konnen se òganize eleksyon epi retabli lòd avèk sekirite nan peyi a. E pa rapò avèk fenomèn sa a k ap devlope sou wout nasyonal nimewo 2 a, èske w wè premye minis la ka fè eleksyon? Èske w wè peyi a ka gen estabilite? Ni OEA ki se yon sektè ki nan Lèzetazini, yo konnen yo pa ka òganize eleksyon nan peyi a la a. Nan ki peyi pral fè eleksyon sa la a? Se pou nèg yo dakò pou yo jwenn yon konsansis pou yo mete yon prezidan pwovizwa, epi answit pou yo kapab òganize eleksyon dan lè dezan, twazan. Se pa sa, ba yo p ap janm kapab mache. Ameriken konnen l pa ka fè eleksyon la a. Y ap fin tiye ti pèp ayisyen ki gen la a pou yo pran sòl la, epi answit pou yo regle zafè yo. E sa k ap regle la a? Ki mesaj ou gen avèk tout moun nan twazyèm sikonskripsyon an? Mesaj ke m ta bay avèk tout moun ki nan twazyèm sikonskripsyon an, kòm nèg yo fè destabilizasyon, nèg yo kraze Matisan, pa gen moun Matisan ankò, sa se yon privilèj ki bay Etazini Damerik pou li antre nan peyi a la, pou l vin fè rekonstriksyon peyi Dayiti. Paske Ayiti kraze, se Ameriken ki koz peyi a kraze. Li sèvi ak tout fòm de gouvèneman Ayisyen ki genyen, se li ki mete gouvèneman pou kraze Ayisyen. Pou nou pa janm anyen nan vi nou, pou entèlektyèl ap soufri. Mesaj m ta voye, ke Lèzetazini pran nòt pou l wè si l a chanje sa nan peyi a. Li pa chanje sa, peyi a ap vin pi mal pou nou, pa gen pwoblèm. Men nou konnen gon Bondye k ap panse avèk nou. Bondye pli gran pase tout sa ki egziste. Bondye ka soti Lèzetazini pou Ayisyen nan fè pase mizè la a. Se Etazini k ap fè nou pase mizè. Ke Bondye sote Etazini, nou menm pou nou jwenn libète nou nou menm. Tonnè boule m sezi. Pa bliye bay video sa yon like si w te renmen l, pataje l ak zanmi w fanmi w pou plis moun ka rive jwenn li, yon fason pou ka sipòte nou. Tchaw tchaw na kwaze nan lòt video ankò.